apati de 26 desanm k ap vin la. Nou pa pral di manman pitit mare senti yo. Nou pa pral di barikad se avni. Nou pa pral di rete dèyè barikad nou. Yon sèl bagay, 26 desanm k ap vin la, sa ka la ka wè l, se yon taboula raz, se operasyon. Ou pa bat Milan Maniga, granmoun sanwont, m ap pale avè w espesyalman. Granmoun 85 an k ap bat bat chat pou Ariel Henry. 2 vakabon ki pou kenbe Ariel, ki pou kenbe Milan Maniga. 2 vakabon pou kenbe chak bò epòl li, men si w wè l k ap bat bat chat a pedal. Anben granmoun sanwont sa a m ap pale avè w. Apati de 26 desanm se operasyon rigwaz. Granmoun sa a pa ka pran kout rigwaz ke l ka pran. Vakabon ke w fin mete zam nan men yo a, nou mande gras pou ou, yo pa pral rive vire bwi zam nan sou ou non. Y ap vire l sou Ariel. Y ap vire l sou André Michel. Y ap vire l sou Nenel Cassy. Sou tout gang ki t ap mache bay zam sou barikad yo. Milan Maniga, si w gen dinite, pa kite se rigwaz ki mete w deyò kote w ye a. Kijan w te ka fè konprann Milan Maniga nan yon jou l leve, l ap choute sou Ariel, mwen de 24 è tan, se danse l ap danse. Se kontantman, ki vle di sa l t ap chache a l jwenn li. Men w pa konn sa k pèp la pare pou ou. Aprè konstitisyon 87 ke w te fin fè, tout pou ou, anyen pou pèp la, jodi a, pèp la di l pa kapab pran granmoun sanwont sa nan tèt peyi a. Jodi a, valè jèn ki genyen k al etidye aletranje, valè jèn ki genyen ki fè fakilte yo la, ki vle di yo pa ka dirije anyen nan leta. Sèl boule kawotchou yo pwòp. Ki vle di Milan Maniga misyon l pa janm fini. Aprè li fin vann peyi a ti gwoup oligachi, ti gwoup blan mannan l yo, de 87 li fon konstitisyon tout pou yo, anyen pou pèp. Tout pou yo, anyen pou pèp. Anben jounen jodi a se li k prepare pou l al fè referandòm. Se li k prepare pou l vann ti rès man peyi a paske se mouri l pral mouri. Kisa Milan Maniga t ap chache? M ta di l ap chache ti kòb lopital.